Latibonit lan vrèman enkyetan. Gwoup ame yo ke yo rele gwoup Savyen yo lanse yon gwo envazyon, nou kapab rele l konsa, nan Pon Sonde. Nou an dirèk avèk repòtè nou sou plas, Désir Venès, k ap swiv devlopman sitiyasyon sa a. Bon, ann ale nan aktyalite a. Jodi a la, se nou pale nou envazyon, nou rele nou envazyon, se yon atak. Désir, èske w ka konfime pou nou anplitid envazyon sa a? Se yon bagay ki gravman grav daprè enfòmasyon e videyo k ap sikile sou rezo yo. Ban nou premye enfòmasyon ke w te kapab rasanble jwenn sou teren an, sou plas. Alò, Valerio Saint-Louis, se yon sitiyasyon ki demare ant mèkredi 26 novanm e ki pral kontinye sou Pon Sonde e 29 novanm ki sot pase a. Bandi baz Gran Grif yo liberalman deside atake ansanm zòn sa yo pa rapò avèk minisyon ke yo te voye achte ki pral pèmèt ke mesye ki nan koralisyon sou Jan Deni nan lokalite Labe e Dèkòd, Bwa Lavil anwo, Pon Benwa, ki antann sezi minisyon sa yo. E chèf gang Savyen an Luckson Elan, li te bay yon iltimatom 2 jou pou yo te remèt li ansanm minisyon sa yo. Li di ki te koute anviwon 1 milyon 500 mil dola ayisyen. E sa ki pral soulve sitiyasyon sa aprè divès atak ki tante fèt swa sou Jan Deni e nan zòn Labe ak Bwa Lavil Dèkòd. Gen omwen yon swasantèn kay ki te deja pase anba flanm dife ant mèkredi 26 novanm e jedi 27. Se sa ki pral koz nan sware samdi, ozanviwon 9 è 30, bandi baz Gran Grif yo deside pou y al atake Pon Sonde yon lòt fwa. Si n ap fè retou vè listwa de atak ke Pon Sonde sibi deja anba gang Gran Grif, sonje 2 a 3 oktòb 2024 pase a, te gen yon masak ki te fèt nan zòn sa a, plis pase yon santèn moun te mouri e plizyè machin te pase anba flanm dife, san konte kay. Ebyen nan atak ki fèt nan sware 29 novanm ki sot pase a, ebyen se menmman, parèyman pou kantite kay ke mesye yo pase anba flanm dife. Se plis ke yon santèn kay ki pase anba flanm dife nan zòn Potri tou senpleman. Nan sant Pon Sonde, mesye yo kontinye y ap avanse nan sitiyasyon an. Ayè dimanch lan, byen bonè, lopital Sen Nikola nan vil Senmak te kontabilize 15 moun ki te blese pa bal ki t al pran swen ke ka yo nesesite. 2 SOS kontinye ap lanse bò kote 2 famiy ki t ap viv nan ansanm kay. E bandi yo mete dife, jiskaprezan fanmi yo ap kontakte moun sa yo nan telefòn, yo pa jwenn siy de vi. Yo pa konnen èske yo mouri anndan kay yo, èske yo pa mouri. Pou jis maten lendi premye desanm lan, sitiyasyon an kontinye konplike nan Pon Sonde, se anpil kout zam k ap tire nan zòn nan, Valerio Saint-Louis. Kout zam ap tire, èske gen dife toujou nan Pon Sonde? Nou wè dè imaj sou rezo sosyo yo, plizyè moun ap divilge imaj sa yo, plizyè kay nou wè ki te boule. Ou verifye ke se efektivman kay ki nan Pon Sonde ki t ap boule nan.